Welcome back. My name is Bernard Yiltis. Avan nou kòmanse, make sure ou subscribe, like, and share, and press notification bell. Si w pa pè chay will. Jodi a, nou pral di ou ki prensip ou sipoze gen pou fè cash. Men gwo prensip ou sipoze aplike yo. Avan ou aplike yo, ou sipoze depwograme yo, retire, jete vye sistèm, vye ansyen pwogram ki nan tèt ou an. Make sure ou clean tèt ou. Kounye a, w ap aplike e pwograme a new e bèl pwogram sa. Ki se pwogram sa ou bezwen an pou fè milyon non-stop, pou kreye cash non-stop. Epi vi a bèl pou ou, ok? Time is money, e sa l ye. Time egal a lajan, lè egal a lajan. Lajan egal a freedom. Men pou gen freedom, ou sipoze gen prensip a disiplin. Ou pa gen sa, ou p ap janm fè anyen menm. W ap toujou rete pòv. Men fòmil lan. Number one, ou sipoze genyen e aplike tout prensip e disiplin avan ou kontinye, ok? Number two, ou sipoze konnen kisa yon valè sinifi. Valè sinifi anpil bagay. Number three, ou sipoze konnen kisa k time, lè. Kisa time nan sinifi, kisa lè a vle di. Lè a vle di anpil bagay. Ou sipoze konn kòman pou kreye lè, pou kreye time pou tèt pa w, pou sèvi avèk li byen. Number four, ou sipoze konnen kisa k lajan, kisa k money an, kisa l vle di, kisa lajan ka kreye pou ou e kisa l sinifi. Ou sipoze konn bagay sa yo. Number five, ou sipoze konnen kisa k freedom. Si w vle gen freedom, kisa l sinifi e kilè ou gen freedom. Ou sipoze konnen bagay sa. San pa sa, anyen menm. Si w vle gen lajan, se mach a swiv sa yo pou genyen. Ou pa ka pran yonn avan lòt. Ou sipoze aplike yo len apre lòt. Apre pou fè aksyon, pou kreye aksyon ou bezwen. Ou pa ka ret san fè anyen, ok? Motivasyon, lè y ap pale yo ba w yon ide, motivasyon vle di yo just ba w yon ide, that's it. Motivasyon san aksyon, just pale anpil w ap fè. Nou vle pou w aplike tout sa yo e mete yo an aplikasyon pou fè aksyon pou ka fè milyon. Papa Chay will ap ba w financial education e ede w nan sa w bezwen an. Gade nou chak jou Bondye mete, make sure ou subscribe, like, share and press notification bell sou Papa Chay will. Nou fè tiraj de 100 a 1000 dola chak vandredi a samdi sou videyo k pase yo deja pandan semèn nan. Make sure w al gade next videyo a. Papa Chay love you. Thank you.